Jodi an la nou vin avèk ti nouvo videyo pou ou, yon nouvo videyo ki kote ou pral aprann kijan pou gade tout mesaj WhatsApp ou. Gen moun lè yo chanje telefòn yo pèdi kontak, yo pèdi mesaj, yo pèdi tout bagay nèt. E yo pèdi menm fanmi yo, poukisa? Paske yo pa gade nimewo nan sèvo yo. Telefòn nan gen aksè pou l kapte tout sa ou fè ladann. Men fòk ou konnen. Premyèman, m pral moutre w yon ti bagay pou kijan pou anrejistre tout mesaj WhatsApp ou pou w pa pèdi okenn nimewo okenn moun. Ann ale. Premyèman, w ap moute sou WhatsApp. Dezyèmman, w ap prale nan reglaj WhatsApp la. Lè w rive nan reglaj WhatsApp la, w ap wè plizyè nimewo, w ap wè plizyè bagay kote pou chanje pwofil ou. W ap prale nan diskisyon. Lè w rive nan diskisyon an, w ap gade, w ap wè yon kote ki make sovgad. Li ni pou iPhone, ni pou Android. Kote ki make sovgad la, w ap antre sou li. Lè w antre sou li, epi w ap wè kote ki make dènyè sovgad la. W ap wè l ap vire tou won. Se sovgade l ap sovgade tout mesaj, tout nimewo yon moun te voye. Mesaj sa yo p ap janm efase, menm lè w ta chanje telefòn. Depi w re achte yon lòt telefòn ankò, premye sa pou fè, w ap mete menm kod Gmail ou te genyen sou telefòn ou an. Depi w mete menm kod Gmail la, ou pa nan pèdi mesaj. Depi w mete menm kod Gmail la, ou mete menm nimewo WhatsApp la, w ap wè tout nimewo yo moute ansanm. Nan sovgad otomatik la, w ap klike sou li, epi w ap make l. Si w vle l chak jou, si w vle l chak mwa, si w vle l chak semèn, w ap wè l. E si w pa vle l fè sa tou, w ap mete l dezaktive. La li kotidyèn, sa vle di depi yon moun voye yon mesaj ban mwen, l ap tou anrejistre. Se ti videyo sa m te pote pou ou zanmi m, kijan pou aprann jere kontak WhatsApp ou, pou aprann jere mesaj WhatsApp ou. Mèsi anpil, m ap mande w pou kontinye abòne nou, kontinye pataje videyo yo pou tout moun ki gen telefòn pou yo pa pèdi mesaj yo, pou yo pa pèdi kontak yo. Konsa, n ap jwenn plis videyo toujou. Mèsi.